Mezanmi jodi a se ki dat? Kòmsi m sonje mache lokal la se nan mwa sa yo l konn fèt. Waw m genlè rate mache a, dat m ap tann jou sa a. Tout Ayisyen ak tout pèp karibeyèn nan poze, poze! Mache lokal la se pou premye samdi di mwa d jen, donk pa d panik. Depi w kòmanse tande ann ale, fè vit, vin achte, mache prese, se mache lokal la k rive sou ou. M konnen w ap tann lontan, m konnen w vle vin deguste la cuisine haïtienne. Donk mache lokal ane sa a gen anpil nouvote. Ragou pye bèf, bouyon tèt kabrit, lalo, legim berejèn, pwason gwo sèl, pwason fri, tonmtonm ak sirik. Bon kote n ap kite ti frit nou yo? Bannann peze, akra, marinad, griyo, tablèt e le fameux larbrapen, ti kawòl, fresko a pistach. Bon, si m ta pran site, m p ap janm fini. Se vini pou vini, tande ak wè se de. Yon sèl kesyon m gen pou ou, èske w pare? Èske w pare avèk wòb karabela w, avèk bèl wayabèl ou? Paske ane sa a, m tande, alò, m ap di w sa an sekrè, ap gen yon gwo konkou pou moun ki abiye pi bwòdè a. Alò, a l'ayisyèn, hein! E n ap genyen des artistes de la communauté k ap vini pou kapab mete anbyans nan jounen sa a. Depi midi frape beng, le 6 jen pwochen, lòt randevou pa egziste. Se sèl randevou genyen nan 4701 Lenox Boulevard pou kapab vin nan mache lokal Gou Lakay. Mennen tout fanmi an vin detann yo nan mache lokal, se kòmsi w te lakay. Pou plis enfòmasyon, konpoze le 321 689 42 28, 321 947 04 20. N ap tann tout moun.